Ayiti kidnaping, Ayiti inogirasyon, Ayiti ensekirite. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri al abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Ayiti Aktyalite. Medam, mesye, toujou nou nan peyi Dayiti, ebyen yè, Guerby, ki se polisye, ki se polisye sa, li se yon moun ki fè pati de SPNH 17 la, li se delege e manm fondatè SPNH 17, ebyen li rele Guerby, Guerby li menm, yè swa, li jwenn lanmò li anba bal bandi moun pa rive idantifye, ebyen jèn polisye sa nou konnen ki te fè pati de SPNH 17, son nèg ki te toujou nan lari ap manifeste pou polisye yo kapab jwenn bon kondisyon de vi, bon kondisyon pou yo kapab travay, ebyen fòk mwen diw yè swa jèn gason sa, jèn polisye sa ki se delege e manm fondatè SPNH 17, li resevwa plizyè katouch nan lèstomak, ebyen fòk mwen diw, jèn gason sa, li fè babay pou peyi san chapo, sa frape anpil moun, anpil moun di, pou yon moun nan lapolis pou l ap revandike dwa polisye epi pou yon lòt gwoup polisye kanpe anfas li, ebyen fòk mwen diw, Bagay sa, li fè anpil pale anpil nan sosyete ayisyèn nan, ebyen jèn gason sa li menm, li ale, li kite pitit li, li kite fanmi li, madanm li, tout moun dlo nan zye, paske jèn gason an li menm, li pèdi lavi l anba bal bandi moun pa rive idantifye. Ebyen touswit aprè lanmò a, yo akize chèf PNH la ki pa pran responsablite l. Se sa k fè e jèn gason sa li menm li mouri. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, yè se te inogirasyon, yè se te premye me, se fèt agrikilti e di travay. Fòk mwen di w anpil aktivite te fèt nan plizyè vil peyi Dayiti, pami yo vil Kap Ayisyen nou konnen ki toujou gen yon bèl premye me kote Plizyè komin nan depatman an, yo fè fwa, yo vann de bagay, de pwodui natirèl, ebyen, prezidan repiblik la, li menm, li te ale nan zòn katye Moren, zòn Maryon, kote yo te al inogire baraj Maryon an, pou anpil moun ki di an 2021, se pa jan de baraj sa yo nou ta dwe genyen, paske mond lan ap evolye, nou menm nou ta dwe evolye tou. Lè anpil moun konpare baraj Maryon an avèk baraj Pelig, yo wè se lajounen avèk lannwit. Tandike nan epòk Pelig lan, se te yon bagay antik, ebyen jodi a, tan an vin pi modèn, epi yo ban nou yon bagay ki pi mal pase sa Pelig la, ebyen anpil moun kritike prezidan repiblik la, ki se yon prezidan defakto pou anpil lòt moun, yo di prezidan an ap pase moun nan tenten, ebyen misye li menm ap depanse lajan, moute desann, epi se yon fòm baraj konsa li vin mete nan figi moun Maryon, moun nan zòn Grande Rivière du Nord, ebyen bagay sa li menm anpil moun kritike prezidan repiblik la pou jan de baraj sa li fè plizyè mwa l ap pale de li, ebyen pou anpil moun yo di baraj sa se yon baraj tèt chaje. Anfen, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, e nou genyen kote ke kidnaping nan li menm, li pa janm sispann nan lakou peyi Dayiti, ebyen kidnaping nan li menm, li toujou ap kontinye nan kapital ayisyèn nan, plizyè moun kidnape, yè a gen plis pase 5 moun ki kidnape, ebyen lè kidnapè yo, yo menm, yo kenbe, yo kidnape moun yo, ravisè yo mande gwo sòm dajan, menm si moun nan te fè tout vi l ap travay, li p ap kapab genyen kòb sila a, paske lè yo kidnape moun yo, moun yo se malere, moun ki sòti nan klas mwayèn nan, ebyen se moun y ap mande 1 milyon, 2 milyon, 1 milyon 500 mil dola pou kapab libere moun sa yo. Fòk mwen di w, bagay sa a li bay anpil kè sote nan peyi Dayiti, sa lakoz ekonomi peyi a te deja nan sitiyasyon trè kritik, ebyen nan moman la li 4 fwa pli kritik paske bagay yo pa fasil, bagay yo trè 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 difisil an Ayiti, ebyen pou nou ap viv yon fenomèn konsa, yon fenomèn densekirite, yon fenomèn de kidnaping, ebyen bagay sa nou pa konn kote li prale si tout fwa e yo pa mete yon fren nan kesyon kidnaping nan nan peyi Dayiti. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nan moman kote n ap pale la, gen rekritman k ap fèt nan lapolis la, ebyen selon DG PNH la ki se Léon Charles, pou anpil moun gen sa ki rele Léon Sal. Mwen menm bò kote pa m se Léon Charles, ebyen Léon Charles li menm li di pou yon moun vin nan lapolis la, fò kapab fè yon moun, yon notab nan zòn nan kote ou sòti a bay yon lèt pou di ou se yon bon moun, se yon bon sitwayen, se yon sitwayen pèzib, sinon yo p ap pran w nan lapolis la. Ebyen misye di si w bezwen rantre nan lapolis, li di yon notab nan zòn kote w ye a, yon majistra, yon pwofesè, yon moun rèspèktye nan zòn nan ap ba ou yon lèt pou ale pou prezante lè w al enskri nan lapolis la. Selon li menm, li di anpil move grenn rantre nan lapolis la. E konsa tou, gen anpil moun ki kritike Léon Charles. Yo di si te gen bagay sa avan jodi a, li pa t ap DG PNH la. Selon anpil lòt moun, yo reyaji sou kesyon sa Léon Charles mete an pou moun kapab rantre nan lapolis la. E pou anpil jèn tou, yo di jan polis la li menm l ap demare la, yo p ap foure tèt yo nan yon bagay konsa, paske polis la, moun yo, polis dènye tan, polisye yo pa gen okenn respè, polisye yo mouri, yo yonn antre yo, yonn ap tiye lòt, ebyen anpil jèn di yo pito rantre Chili, Brezil, Sendomeng, yo pa foure tèt yo nan kesyon polis nasyonal Dayiti paske polis la li menm li vin politize. Medam, mesye, lòt pwen k ap domine aktyalite a, se kesyon referandòm. Jiskaprezan, bagay sa rete yon deba, yon pale anpil nan sosyete ayisyèn nan. Èske l ap posib pou gen referandòm nan? Nou pa konnen, men selon otorite yo di adelante, referandòm adelante. Nou la, s on dosye n ap swiv. Bò kote pa opozisyon an, yo menm, yo di yo pral kanpe an kwa pou anpeche referandòm sa, li menm, li reyalize. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou te tande jounal sa. Nou di w mèsi, epi toujou abòne, kòmante, bay nou yon like, n ap di w orevwa, babay.